Ann kite kantik, ann pran priyè. Èske w konnen gen moun ki gen gwo rèv ak gwo vizyon, men k ap kòmanse atè a? Sa vle di, k ap sòti nan pi ba nivo a pou monte nan nivo ke lanati, linivè chwazi pou li a. L ap monte san mwayen, san kontak e san sipò. Alò, pa ale, rete nan videyo a, nou pral ba w plis detay, paske si videyo sa a parèt devan w jodi a, se pa yon aza, men se paske m gen yon bagay ekstrèmman enpòtan pou m pataje avè w e k ap itil ou. Rete la, n ap tounen. Lè yon moun fèt pou yon gwo misyon, se pa ti bagay piti. Kounye a ou gen dwa ap soufri, kounye a ou ka nan yon moman difisil, ou menm konn anvi bay vag, men gen yon vwa anndan w k ap di w ke ou fèt pou yon gwo batay. Lè ou tande vwa sa a, ebyen, sa ba w fòs pou leve flanbo lespwa viktwa w pi wo. Gen de lè, linivè konn chwazi moun ki gen pi gwo desten yo, li mete yo nan chemen ki plis wòch la, chemen ki plis rokaye a, chemen ki plis difisil la. Ebyen, se la linivè konn met moun ki gen pi gwo desten yo. Si ou santi w ap batay poukont ou, si moun ou te konn ede nan batay pa yo vire do ba ou, pa fache, pa fristre, paske se netwaye linivè ap netwaye espas pou ou, pou gwo limyè k ap vini an. Si jodi an ou nan premye mach echèl lan, pa souzestime tèt ou e pa kite pyès moun diminye valè w. Paske moun ki gen gwo desten fèt pou kòmanse anba. Konsa, lè yo rive anlè, pyès moun p ap kapab di se yo k te fè yo gras, se yo k te fè yo favè. Jodi a w ka ap soufri, jodi a w ka nan moman difisil, ou ka ap kriye, ebyen, chak dlo ki sòti nan je w va sèvi pou awoze semans lespwa, semans pwogrè, semans siksè ki gen pou vini an. Gwo sekrè moun ki gen gwo zetwal, sè ke plis yo vle toufe w, se plis w ap jwenn fòs pou w briye. Ou se yon foniks. Menm si ou nan sann nan, w ap leve pi fò, pi bèl e pi wo. Si w konnen w se yon fanm vanyan, yon gason vanyan ki pa pè kòmanse a zewo, paske w konnen w ap rive lwen, ebyen ekri nan espas kòmantè a mwen kwè nan desten m epi lage emoji pou montre fòs ou nan espas kòmantè a. Pa bliye like, abòne, pataje videyo sa avèk yon moun ke w ap voye fòs ak enèji pou li. Pa bliye se toujou frè w Didi le Sage. Randevou m avè w se ap nan yon lòt.